Dakò, bebe. Konsa menm Esther voye m al eseye. Hey! Antoulèka fò m rantre lakay la wi. M ap rantre, m ap rele l pou l vin kote m lakay la. Paske m pa ka di l vin kote m nan lari a. Oh Roselande, kote m ou ta prale? Te kwè m di w poko al lakay la paske manman m poko konnen ou se zanmi m. Se pa lakay ou m ta prale non. Se paske m konnen w renmen chita nan wout la, epi se pou sa m ap pase pou m wè si m wè w nan wout la, m te pale ansanm avè w. Ah bon, depi w tande sa, se ke w gon zen ki cho pou ban mwen? Ann al chita la non. N ale. E sa k pase? Ki zen w gen pou ban mwen menm? Paske jan m wè w ap vini tou cho la, se ke w gon bagay ki trè serye pou di m. E kisa l ye? Se yon bagay ki trè enpòtan, enpòtan anpil, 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 anpil. Ou konnen se zanmi m ou ye, depi li gon bagay k ap pase, m pa ka pa di w sa. E kisa l ye konsa? Ou reyisi? Si m te reyisi, e pa de kontan m t ap kontan, pitit. M t ap vini la, jan w wè m salye w la, e pa konsa m t ap salye w. E vole m t ap vole sou w, m anbrase w. An byen pale non. Se an palan de ti gason an ou di m ki t ap koze ansanm avè w la, ou chonje? E sa k pase l te gentan zanmi w? Se pa sa! Ou konnen jan ou te di m li te ye a? M kwaze l nan wout la, pitit. Ebyen cheri, ou konnen e pou sa m te rele w kòkòt. Konnya la, ou konnen m pral sòti tou cheri, m pral sòti, kidonk, bon chèlonn nan depi maten leve la pitit m pa wè l, m pa konn si l anwo, si l anba, koulye a la m bezwen bagay la, m ap oblije, se mwen k pral pran solèy la la pitit m al dèyè l la. Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm, n ap retande pita. Ou konprann? Li pa janm, li pa janm kòmsi admèt avèk konsyans li pou l di m wi. Li toujou kòmsi rele m, e li vle, li vle reponn mwen, men li toujou kite m ale avèk yon tristès men. Paske m pa, m pa wè sa pou m fè ankò men. Men sa ki pi enpòtan an, èske ou santi ke dam nan renmen w? Monchè, avrèdi, Sou 100, m ka di avon 45 pousan m sispèk li renmen m. Men, li yon ti jan pè, li yon ti jan krent, mwen se sa m ta di, paske lòt fwa li rele m byen pwòp, mwen m ale, m gentan gen espwa, m gentan di, a, e l ap reponn mwen, kon m rive frè m. E menm yon foto m mande l fè, l di m konsa non, e se foto pa m pou m pran, l ap voye foto pa l ban mwen pou m travay yo, pou m kole yo ansanm. Ou konprann? Ok. Sa vle di ke. Bon, le pli souvan, Le pli souvan, ou konnen medam yo kòman yo ye, dèfwa yo konn ap fè ti kapris malgre yo renmen w. E sa ka rive tou, e pawòl paran paran nan ap di a tou ka bwouye tèt li tou. Depi w wè, ou santi li renmen w, kontinye, pa dekouraje, kontinye pale ansanm avèk li. E nou menm, nou pataje rèv nou ansanm, epi pou sa k ap fèt la pou l fèt. Monchè mèsi anpil pou konsèy la wi menn. Men manman manzè m tèlman pè manman manzè, manman manzè gon jan gon jan l ye nèg pa m. Pase chak m ap pase nan zòn nan manman manzè gon gon je, gon fòm je. Si w wè l menm ou menm nèg si w wè l w ap kouri papa. Ebyen freo depi ou wap pale ak pitit li kanmenm fò fò bat pou alèz avèk manmanl. Ah bon? Kounya la jan wap pale a la pa dim ou gintan renmen ansanm avèl kel se nèg ou. Pa di sa non pitit. Bon m deja konnen ti gason an se ou menm li renmen epi mwen menm m tay fouye kò m anba l. Talè ou deja konnen se mwen menm li renmen, kote w sot a pawòl sa? M kwaze ansanm avèk ti gason an ap soti anba epi mwen menm m ap soti anlè. Mwen menm, kòm ou te di m ti gason an li pa yon bon moun, mwen menm m kanpe ti gason an pou m deplimen ti gason an byen deplimen. Lè m deplimen ti gason an, lè m gade se li menm k ap fè moral an mwen menm mofi. Jan w sou pye w resi jwenn youn pran w. Pitit, m byen renmen ti gason an pou ou. Apa m pran la papa? Kounye a la Roselande, chak jou m toujou ap di w konsa ke manman m se moun ki gen byen ke l bezwen pou mwen, w ap vin di m konsa w byen renmen l pou mwen. Kòm li pa gen byen, ou gentan ansanm avèk li, sa k pase w ap ban m marenn maryaj la oubyen? Avantaj ki gen m p ap marenn maryaj malere. Sa m vin di w la a Shella, M pa di w li ni pou fache ni pou anraje. Ah kounya la Roselande, ou fè je w byen chèch pitit. Malgre m ap esplike w ti gason ap koze ansanm avèk mwen, manman m pa renmen l pou mwen, m pa vle al prezante l bay manman m. Kounya la ou te gentan renmen ansanm avèk li an kachèt? Ok, èske w pa renmen ti gason? Bon men kounya ou ouvè bouch ou di w byen renmen l. M pa byen renmen l pou mwen, sinon pou ou. Sa vle di Sherlande, jan w ap pale la, sa vle di w pa renmen ti gason an. Ou pa gen anyen nan kè w pou li. Ou wè Roselande, si e pa t pou yon sèl bagay kòmsi pou yon m t al tande m t ap goumen pou gason m t ap met men nan kòlèt ou. Mwen k t ap fè w kite rizyèz. Men Roselande ou gen kran pitit. Oh! Epa w kanpe pou bat mwen Sherlande. E pa bat non. Bon men a bouch ou lè w ouvè bouch ou fè pou mwen konnen oh w byen renmen ti gason. Kilè sa te fèt Roselande? Kounye a konbyen tan ti gason sa genyen depi l t ap koze avè w? Oh! M pa t panse se t on moun konsa w te ye non Sherlande. Ou pa t janm demoutre m konpòteman sa non. Wè lè w gentan chavire bonèt mwen, wè pale byen la pou m pa met men nan kòlèt ou. Sa ka rive l pa vle wè w, men fò w admèt fò w kapab pale ansanm avèk li. Enben, Freo pa gen pwoblèm non, m ap chache tout fason pou m jere sa jan w di a. E m pral pale a demwazèl la pou n klase pwojè nou ansanm pou n wè kisa k ka reyalize. Epi, depi l reponn mwen m bon, depi l di m wi, m ap korije, m ap ranje tout bagay nèt. Sèl sa m bezwen nan men l reponn mwen sèlman. Anbyen ok dakò freo pa gen pwoblèm. Anbyen kontinye, paske konnen yon batay li ye, kontinye nan kous ou frèm. Ben pa gen pwoblèm non freo, mèsi anpil wi menn, n ap pale ankò. Dakò man. Ya bro. Sa vle di Sherlande, pou sa m gentan di w la, ou kanpe pou vole nan kòlèt an m? Ou kanpe pou bat mwen? Zanmi w lan wi Sherlande, se Roselande wi. Talè, de kilè kel zanmi m te ye ansanm avè Kounya la, kounya, jan jan w ap konpòte w la ou se zanmi m? Mwen m pa wè sa m di w la ki pou te deranje w la non. Gade, ou wè Roselande, si w bezwen m byen ansanm avèk ou la, demaske w devan m nan, tande. Demaske w devan m nan. Gade, m pa t janm panse se yon ti rat ou te ye non. Dakò Sherlande, pa gen, m pa gen pwoblèm non Sherlande. Ou mèt di tout sa w vle. Tande ti chen. Deplase! Lè sa w poze m a vin kote w. Gade. Toutous. Hum. An verite Roselande, ou poko konn nan ki kon kanpe. Kounya an fas an m ou bezwen vin kanpe? Bat pou m pa met men nan kòlèt w pou nèg sa m retire tèt w. Gade l. Gad ale l. Gad mache l. Hum. Kòmsi e vye madigra ki mal maske. Gade l vye chandriyon an. Kounya la jan w ye la ou bezwen pran nèg nan men moun tou? Hum. Mesye, kounya kou sa Roselande te rat, si m pa prese ba l James chans nan. Manzè ap pran nèg la nan men m paske li menm li pa negosye. Vye madigra mal maske sa. Hum. Gade. Li pran pòz l ap vin ban m konsèy yon fason m esplike l tout sa k anndan vant an m sou ti gason an. Wè. M konn sa k fè sa wi. Nan zòn nan pa gen gason, depi yo wè yon gason yo tankou malfini. Men ou pa bezwen pè, m ap resi kase zèl ou malfini. Ban m rele James tande. Chè aa freo a di a malgre l pi piti pase m li gen ti bagay nan tèt li wi. Kèt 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 sa m ta fè la antouka poze m mwen. Bonswa, kòman ye? mwen la mwen poze mwen menm kòbèy. Mwen anfòm wi. Ok. E kote w ye la? Bon, se pa mwen m la, m chita nan zòn manga dèyè a. Ah, ok. E sa k pase? M pa konprann jan w pale. Ou te bezwen m? Bon, pa tèlman ke m te bezwen w non, se yon bagay ke m anvi di w, koz ou konnen m lakay la, manman m pral sòti, m pa ka sòti. Ah, ok, ok. Sa vle di, ou te bezwen m al kote w oubyen? Yon bagay m bezwen di w nan telefòn. Wi, ok, pa gen pwoblèm, nou ka pale. Ok, avan, m ka poze w yon kesyon? Kòman? Èske m ka poze w yon kesyon? Bon, m pa gen pwoblèm non, kèlkeswa ou vle di a, ou lib pou di l, dakò? Kiyès nan zanmi m yo ke ou rekonèt? Kòman? Kiyès nan zanmi m yo ou rekonèt? Bon, m manke tande w byen, ou di kiyès ki di kisa? Kiyès nan zanmi m yo ke ou rekonèt? Bon, e, m rekonèt yon demwazèl ki rele Roselande, yon demwazèl ki trè kout. M te kwaze avèk li, epi m t ap fè ti pale avèk li de ou. Ah bon? Se madanm ou? Bon cheri a, kòman se madanm mwen an? Ou konnen se ou m renmen, ou pa konn sa deja, ou pa konnen se ou sèl mwen renmen? Ok, sa ke m bezwen di w la James, m pa vle pran tan sou li ankò, ok? Ebyen ok. Ok, sa ke m vle di w la bon, sa deja fè 1 an kèlke mwa. Kòman? Sa deja fè 1 an kèlke mwa ke ou t ap koze ansanm avèk mwen. Ya, sa fè 1 an kèlke mwa vrèman. Men, jodi a ou deside ban m yon chans oubyen di m non? Ok, James. M pa di ke m pral ba w yon chans. Men, m rive nan yon pwen ke m pa konnen kisa m fè, si tèlman sa boulvèse m. Sa vle di, si toutfwa m pral di w konsa ke m ap ba w yon chans, se kòmsi yon bagay ki ka gen dat tèmine. Bon cheri a ou byen di, m panse sa gen anpil tan depi mwen avèk ou ke n ap pale. E m panse tou e an ou menm ou wè deja se ou menm ke m renmen. M panse ou pa t ap fè m fè tout soufri sa yo, m panse ou t ap gentan reponn mwen deja. Men kisa k enpeche w, kisa k fè ou poko ka reponn mwen toujou? Poukisa e soufri w ap fè m soufri menm oubyen yon moun ki di w li yo asepte renmen avèk mwen. Ok se vre m konnen manman w pa renmen moun kòmsi ki pa genyen vrèman. Ok James, ou mèt kanpe la, ou mèt kanpe la silvouplè. Pa gen moun ki te fèt tou genyen. Ou konprann? Tout moun wè gen yon bagay jounen jodi a se travay yo travay, yo met tèt yo ansanm avèk moun ki avè yo a, epi pou yo gen yon bagay. Èske ou konprann? Ok. Men m pa vle rive sou pwen sa ansanm avè w. Sa ke m vle di w, m vle di w wi ke m asepte. Avèk ou nou renmen paske gen de jès kòmsi ou te ka fè ki ta jis pwouve ke mwen avèw an reyalite nou renmen men kisa ou pral pwouve m la ki pral fè ke m wè mwen avèw nou renmen vrèman pou m pa pranw. Ok, kòm se pou la premyè fwa ke m ap envite w lakay mwen, w ap vini? Wi, avèk plezi cheri, avèk plezi, bon, se sa m t ap tann. Ok, mèsi. Kòm manman m pral sòti nan lè 2 zè, manman m ap sòti 2 zè edmi m ap tann ou. Ebyen ok cheri a, pa gen pwoblèm la, w ap tou ban m prèv wi, pa vre? Wè. Ok, pa gen pwoblèm cheri a, mèsi anpil. Yow, konnen w pa konnen ki delivrans ou fè mwen la, kounya la aktyèlman la m pral manje paske m pa t ka manje. M fè tout tan sa m ap koze avè w la m pa janm manje non. Ou serye? Oh, m pa janm manje non, sèlman ti bagay m t ap manje lòt fwa lè m te kwaze ak zanmi m nan, bon, m te bay zanmi w nan, men m goute m pa t goute. Ok, epi tou m gen pou m pale ansanm avèk ou de zanmi m sa a, paske m pa t prezante w ke m gen yon zanmi, ka petèt ou konn wè yon moun ansanm avèk mwen ke ou te gentan nan konvèsasyon avè l. Men cheri a tande m, pa vin di m ou pral fache avè m la non, jodi a w ban m chans mwen, pa di m ke ou pral gentan vin fache avè m la. Ok, m ap tann ou talè. Enben ok cheri a, pa gen pwoblèm. Bizou. Ou prale? Kareman, James kanpe li fè m konnen ke l te wè zanmi m ankò. Ou wè la Osland, ou wè sa w ap chache a, w ap jwenn li. Kite m antre tande. Non, e sezi m sezi paske m pa t panse w t ap reponn mwen jodi a la. M on ti jan sezi. Men bebe ou pa sipoze ap di ke ou sezi avèk yon bagay ke ou t ap tann. Ok, m alèz. Ok. E kisa w t ap renmen di m anplis? Bon, m panse. Ok, avan tou ban m di w. Ou konnen manman m pa la? Se pa kòmsi yon fason ke m pral pouse do w lakay mwen non. E kòmsi nou p ap ka fè twòp anpil tan. Paske. Ou wè jan ou wè eta je m tèlman m ap panse avè w. M pa ka, m pa ka dòmi, je m oblije anfle ou pa wè. Ok. Je m anfle. M panse ke aswè a ou pral byen dòmi. Yeah. Ok, pale non. Bon, anfèt, sa ke m, sa ke m. Ouvri zye w, e poukisa, poukisa la? M pa ka gade w. Ou pa ka gade? Ou menm wi James? E m tou renmen w konsa wi. E ban m di w, e kòm ou te di lè m fini w ap ban m prèv, se ou ban m prèv la. James, m pa bezwen di w ke m pral ba w prèv. Èske se pa madanm ou m pral ye talè konsa? Ya, m konnen. M se mennaj ou. M konnen, men fò m jistifye. Fò m jistifye mwen. Oh. Fò m jistifye. Kisa w vle? Oh, nenpòt sa w ban m, m ap pran. Se prèv m bezwen, prèv. Ayayay. Sa vle di, si m pa ba w prèv yo kòmsi. M p ap kwè, m p ap kwè monchè, m ap panse kòmsi se nan rèv m ye. Nan rèv? Wi. Fò m ta wè prèv la pou m kwè monchè. Ou. Men James, bonè konsa ou mande m prèv. A monchè, a monchè Sherland mwen, ou. Sherland, a mwen. E pa pou bebe, ou pa bezwen fache. Se jis mwen m te ka wè sa k ap di. M pa renmen kòmsi lè w ap fè sa konsa non, kòmsi se yon moun ou malad nan zye. Hum? M pa t janm konn si James te konsa. Ok. E se sa w pral ekri la? Yeah, Se tann m ap tann pou di m, pou ban m prèv la epi pou m ka ale, paske si manman w vin la, mwen ka aji mal, ou konnen m pa. Ok. Kòm si w pa t ka retounen. W ap fèmen l ankò. E poukisa la? Hein? Anyen non. Ok. Sifi? Non. E kòman non James? M ta renmen m poko rekonèt ou, m pa ka rive pi lwen ke sa. Fò ta anbrase m. E si manman m ap vini, li jwenn m ap anbrase w, ou panse ke l pral kontan? Manman w ap gentan vin kounye a monchè. Yon ti anbrase flap flap manman w ap gentan vini. Ou pa t pati pou anpil tan? Non. Bon m di w manman m pap fè twòp tan deyò ou di m poko vini. Men fò w anbrase m monchè. Fò w anbrase m. Ou genlè pa pè non James. Sa ye Shannon! Ou fout konnen m te pati Shannon! Gade kote m, gade kote m ye pou Shannon ap karese yon nèg gwo lajounen sa sou mwen la mesye! An se sa ou ap ranmase deyò a pot banm nan Shannon se sa! Parara sa yo m pa bezwen an, se yo wap ranmase vin karese nan ti tèt kam nan gwo lajounen an Shannon.